Toutan gen lavi, gen espwa. Menm lè chimen lavi fè nwa. Vanse pa lakwa, ak God la konnen w ap pote viktwa. Toutan gen lavi, gen espwa. Menm lè chimen lavi fè nwa. Vanse pa lakwa, ak God la konnen w ap pote viktwa. Dèfwa drapo mizè ap flote byen wo devan kay ou, ou santi w tris e dekouraje, paske pwoblèm achte kay ou, ou nan chomaj, maladi mete pye, kay la pa ka peye, timoun grangou, madanm bwa pandye, fè w konprann lavi pa gen sans pou ou. Ou frape anpil pòt, youn pa louvri pou ou. Men gon bagay pou w met nan tèt ou, God la konnen yo, li gen plan pou ou. Anplis Jezi pa te janm monte cha, se senp yon ti bourik. Lè w wè lavi ou vin pi fè nwa, espere se jou li pral fè pou ou. Siksè a la ou gen dwa poko wè l, desten nan men God la ou mèt kwè l. Siksè a la ou gen dwa poko wè l, poko wè l, ou mèt kwè l. Mouri, mouri. Siksè a la ou gen dwa poko wè l. Familiarite mwen siba. Frè m. Oh, frè m. Yves. Se pa vre. Frè m. M pa gen ase fòs pou m kanpe. Frè m. Oh. Frè m, men kòman sa k pase w? Mwen m konnen se yon pwoblèm ou gen wi, frè m. Patrick. Frè Yves. Mesye, m pa konn ka kanpe non. Ann chita, ann chita, ann chita. Met sandal ou nan pye, met sandal ou nan pye. Frè Yves. Bondye papa. Mèsi wi Seyè. E sa k pase w la menm frè m, kòman w kouche konsa a? Mesye m tèlman mache, m tèlman fatige, m tèlman mache. Patrick, sa k pase w menm non? Nan fin avèti kouzen m nan la. Bon kouzen m fè konfyans anpil la, m fin avèti misye. Kounya fò m ta rele ti manzè yo pou met dlo sou kou di m pral soti. Ou konprann? M pa ka soti san m pa di l sa. M pral fè sa kounya la menm. Bebe, kòman w ye night la? M anfòm e ou menm kijan w ye? Tout bagay anfòm pou mwen, gras a Dye. Eskize m wi, m pa konn si m ap deranje w. Yon sèvis pou rann mwen, yon sèvis pou mwen. Tèlman grav. Silvouplè, èske ou ka ban m yon ti tan aprè midi a pou n fè ti pale? Ebyen ok dakò, dakò mèsi. Mèsi paske i gen anpil bagay pou nou pale. Wi, wi. Talè konsa menm wi, talè konsa paske m pap pran anpil tan non. M pral chanje m, apre sa e m ap rele w pou m fè w konnen. Ebyen ok, m ka ba w lè a dirèk sèlman. 5 è bebe. M pa bezwen rele w ankò non. Frè m, ou konnen m pa konn anyen nan Nago, m pa konn anyen nan zòn nan. Ki m ap chache w, m pa ka jwenn ou. M pase la, m pase la, jis m t ay mande yon nèg pou ou. Nèg la fout mwen yon sèl bourad nan lestomak. Lè m mande pou ou, m pa jwenn ou. E m ap chache isit, se frè sa m vin wè. Ki di E monchè, bò ki bò w t ale, ki bò w t ale, ou fè tout tan sa nou pa janm wè w. Nou pa janm wè w, frè. Monchè gade, ou konnen se mwen menm ki konn kèk ti pakou nan Agwa. M kwè ke m t ap esplike w misye se yon bon zanmi. Wi, wi, misye esplike m tout bagay. M pa konnen se paske nou nan menm domèn nan. Nou gentan pale. Men misye, depi menm lè m t ap pale ansanm avè w ke te gon pwochen ki te fè misye kado 200 goud. Bon, m p ap ba w manti, se mwen menm ki te bay 200 goud la, men nou te gen randevou jan wè m t ap di w la pou nou te rankontre. Men m pa wè l, m pa wè l. Men kounye a ou wè, M ap mache, m ap mache, tout mache m ap mache, m pa janm ka jwenn Patrick. Si w wè ke, bon, ou menm kote w rankontre ansanm avèk misye? Monchè, se pandan nou fè yon vire pa dèyè a. Sa vle di jis lòt bò. Kounye a la pandan m ap mache konsa epi m vin jwenn li, m di, nou p ap separe ankò non paske si nou separe m pa ta vle nou pèdi ankò. Pou sa apre se nan bouch m ap vin di w m te wè l. Kounye a m di konsa, e frè Patrick, enben an nou tou fè wout la ansanm pou nou epi men vwala nou tou rankontre. Monchè, mèsi anpil wi. Epi ok, m deja avèti ti manzè la, fò m ta. M kwè ou se Papito. Wi frè, mwen se Papito. Monchè, ban m wè. Fwa dènye fwa m te m mache chache Patrick, jou a m te di w depi lè m wè nou te vin rankontre a. Kounye a m pase m fè isit. Kounye a m ale dèyè lòt bò, ki kote sa? M bliye non zòn nan wi. M rankontre ansanm avèk yon bèl fanm. M wè sa se pitit Bondye. Sa k pase frè m? Monchè, fi a, lè m ap esplike fi a wè sitiyasyon m, ou wè nan ki fason m ye, m ap esplike kòman m grangou. Men m pa t jwenn li lakay li non, li t ap mache. Kounye a la li di li pa t gen kòb, li ban m 100 goud. Kèt, kouzen m nan di m pou m peye w 300. M ap panse, e nan men ki moun li pral kite tout biznis li genyen yo? Waw! E m te sou, m te, m te dèyè, m te bon sou misye. Paske nèg la, misye gen anpil kòb, misye gen anpil, anpil lajan. M gen mwayen tou, men misye gen plis mwayen pase m. Si m te gen yon bagay sou misye, l t ap bon pou mwen tou. Oh Jezi. Non mwen m pa ka mache ankò non pye m fè m mal wi mwen ap mache pou mwen. Pye m fè m m pa ka mache non. Ann ale ann ale nou preske rive wi. M ap mache 100 sans mwen pye m fè m mal. Ki mache 100 sans lan. Menm jou sa frè fi a fin banm 100 goud la m pap baw manti. Sak pase? M pa ka m pa manje. M oblije pa manje paske m pa konn kote nou ye. Sitou vin ou konnen yo baw lòt papye ankò? Yo banm 100 goud, fè 300 goud ki nan pòch mwen. M pa manje. Men kounya la, pandan li fin ban mwen lan kounya m mande kote li rete pou tanzantan m te ka pase bò kote ankò. Ok, ok. Paske moun nan ap vin pale m de Jezi Kris. Mwen se sèl Bondye ki te ka fè sa. Paske menm jan sèvitè sa di y ap chèche, y ap chèche men ki gon moun li mande pou yo ba yon bourad. Ou gentan wè moun sa ki jan de moun li ye. Men fi sa, y ap esplike m. Men jan fi a ap esplike m de yon ti nèg ki te lakay li, li voye ti nèg la achte yon bagay. Li voye ti nèg la achte yon bagay, ti nèg la pa janm tounen. E talè, talè, talè frè. M gentan di li sanble se ou menm. Men li pa pale m, li pa pale. Piga se mwen non frè m. M kwè ou te esplike m, wi vrèman vre. Se ou menm menm. Li pa wè w, men mwen m pa. Se nan zòn lòt bò isit m te rankontre ansanm avèk fi a. Oh, men e pa nan kay li? Non, nan mache ak mache ap chache moun nan. Se ou menm menm, paske li di m se pa, pa, Papito. Papito men pa. Moun nan bèl gwo moun, bèl moun. Si m jwenn fi sa mesye nou sove wi frè m. Se fi sa k t ap ba w bagay yo wi. Oh frè m e m ap dòmi. Si m jwenn fi sa nou sove wi frè m. Sa n ap fè mesye? Èske ou pa janm jwenn anyen menm, ou pa manje anyen menm frè Papi? Monchè frè m, bagay la pa bon. Kote 200 goud la? Ann achte non frè m. Paske m pa santi m alèz la menm non. 300 goud la lay nan pòch mwen. Wi frè m, ou konnen m te toujou di w sa. Si nou jwenn yon pwochen byen sou wout la, Enben 300 goud frè m, enben w ap ban nou chak la 100 goud pou nou manje. Nou pa bon konsa frè m, nou pa bon konsa. Si n ap manje 100 goud ladan, n ap kite 200 goud, nou pa konn kijan n ap leve demen. Frè m, m grangou anpil, mwen m pa konn, m pa kwè menm 100 goud la pa pase non. Kote sòlda chita menm? Se yon maten menm. Di m non vòlè. Oh! Vòlè, sa k gen la? Sa k gen la papa? Wè wè. Di m non menn, sa k gen menm? Yo menn, dekwa moto di wa m jwenn li menn. M konnen fò w ta achte m yon ti bwason avan paske w konnen kouman lari a ye menn. Yo menn, m pa pran, m pa fè bwason ankò non, kite sa. Shit, man! Sa vle di ou pa fè vwayaj ankò. Ebyen, man, n ale, man. Yeah. N ale. Yeah. Konnya m te bezwen fè kòb sou kouzen an, misye te bezwen fè kòb sou mwen tou. Ala tenten. Kèt man, mesye m pa fè kòb la sou misye non man. Shit man. Non men frè men men mwen paske m grangou anpil e bagay yo chè isit frè m bagay yo chè. E chè pa chè 500 goud la ban nou nap pran nou pap ka manje. E men apa yo oblije achte kola bagay pou nou manje. Pen. Nap fè sa frè Patrick. Ou konnen lajan se pou ou li ye. Nap fè sa frè, nap manje 100 goud la pou nou kite sa paske nou pa konn kijan nap ye dèyè la. Ebyen men sa nap fè. Nap pral fin manje aprè sa pou nou pran lari ankò pou nou retounen al chèche sèvant lan. Menm jan Bondye fè m rankontre ansanm avèk nou an, m kwè l ka fè nou rankontre ak sèvant lan. Monchè frè, Mesye, m pap ban nou manti. Fò Bondye ta leve nou atè a. M pap ban nou manti, men rad lan. M santi m si m pwomèt nou sa depi m ta rankontre sèvant lan, tout nou tout la n ap gen ni soulye ni nou di n ap vin tou nèf. Li te bon anpil. Fi a ban m yon gwo malèt, yon gwo malèt ak soulye. Epi fi a ban m yon vès. Bèl vès bay menn, bèl vès. Gwo djakèt. Wi, tankou yon bagay, tankou yon krèm. Bèl vès. Bon, ase fòs nou ta mache. Se fòs pou nou bay mesye. E ki bò nou ta fè l ankò? Achte bay pou nou manje. Ou pa vle fè gason. O Bondye, fè m jwenn ti gason an non Senyè. Se ou menm ki te fè m jwenn li Bondye, fè m jwenn li ankò. Alo? M anfòm. Ah, m pa lakay la non. Ou nan wout la? Ok, m nan lari a tou. Ok. M nan lari a, m ap vin jwenn ou. Ok. Ban m minit la. M ap vin jwenn ou. Ok. Mwen, m pa ka mache ankò, m gon moun m pral jwenn devan an la k ap tann mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ou mèt ale, m prale mwen sèl an. Mwen t al dèyè moun ou sèl, ou wè ti gason an sove, ou ret la. Ebyen ok, ale al jwenn moun ou an, moun ou an pi enpòtan ke pit la, ou mèt ale. Mwen menm pa pitit ou m ye, moun ou jwenn nan lari. M gen zen. E vre w gen zen mwen pitit. Mete banm zen pitit. Hehey banm zen. Lòt semèn, semèn pase, m wè manmanm vin a yon ti gason lakay la tou sal. Lakay ou a tou sal? M lakay la tou sal, li chita sou chèz. sou chèz mwen, m achte biyè chè yo. Se jis pran, ban m bwè ti dlo, pitit. Ah, m voye dlo sou li. Voye dlo sou li? Wi, m voye dlo sou li. Oh, ou pa t dwe fè sa, ou mechant anpil. Mwen, m ap ba l manje. Nan lari, wi menm. E vre? M pa konn si e Bondye li ye, wi, ma sè. Ok. Esplike m non, ki pwojè w genyen pou ane a menm oubyen pou fen mwa a? Pwojè m genyen pou ane a. Kiki Beats. Mwen gen pou ane a, lè m fin lekòl la la, m gen pou m ale o Brezil. Manman m gen pou l voye m o Brezil. Lè m fini, m ap travèse Miami. E ou menm, e bèl fanm sèlman w ap fè? Mwen, pitit, m poko ka. Mennaj ou byen okipe w, papa. Ha? Ki mennaj sa, pitit? Kote m poko gen mennaj, pitit? Ki mennaj? Poko gen mennaj. Eseye m ap eseye kote m ka jwenn yon ti grenn nan lari a. Poko gen. Kounya e ou k ap chèche? Oh, ebyen pitit, sa pou fè? Bon, se chita anndan kay ou w ap jwenn li. Pa deyò ou met kò w pou jwenn li. E ou k ap chèche? Ebyen, sa pou fè, pitit? Bon, bon, ou ka jwenn li. M te bezwen yon grenn la, m pa ka di. Ti dlo desann kawòt la. Li pa ban kòb la. Pou n ale, ann ale. Senyè, m ap espere yo la, m ap tann yo la, Senyè. Bondye papa, m ta jwenn pou m manje. M ap tann yo la. M ap mete aksyon la pou yo wè se grangou m grangou, jisteman pou yo ban m bagay manje. M ap. Fanmi, bonswa. Eskize m, nou pa konn non ti silvouplè. Sa w gen? Talè, talè, cheri, talè. Sa w gen, cheri? Fanmi, depi maten m nan lari, m pa manje, m pa bwè, silvouplè, nou pa konn E pa sa yo menm, e pou nou, moun te gen lajan la pou yo bay moun lajan. Nou menm pòv sa yo, depi nou nan lari a mande sèlman. Depi maten m nan lari, m pa manje anyen, silvouplè, fè m kado, bay m manje non. Ann ale tande, Dami. Fè sa pou mwen non, silvouplè. M pa gen lajan, m pa gen lajan. An nou chita la, si m vle chita la, non mwen ap karese. Ou pa ka pale pou li, ou pa ka pale pou li. An nou chita la, yon ti bawo a nan men mwen ap karese. Ou pa ka pa pou moun bagay, ou pa ka pa pou moun bagay. Ou pa ka pa pou moun bagay. Wè la. Ou pa ka pale konsa, ou wè, on kòb frè yon nèg ban pou nou de, ou pa ka pale konsa. Ban m pen papa, ban m pen. Ou pa ka pale konsa. Ou pa ka pale konsa. Mwen ou, Yvner ban nou 100 goud. M ap di w achte ban m kout la. Visye. Frè, e pa visye. Mèd! Ou pwazonnen m. Ou pwazonnen m, frè. Non, frè. Non, frè. Ou pwazonnen m, ou pwazonnen m. Bwè, pran pa m nan, mèt bwè pa m nan, ou pwazonnen m. Oh! Pwazonnen m, frè. M jwenn yon mayo, ou pran l nan men m. M ap mouri. Depi fò vin wè la konsa w ap viv. M ap di w. Monchè se bagay. Ivnè ban mwen lajan se mwen ki chèf la. Dayè aprè Ivnè nan akwa se mwen ki konnen nan akwa wap bay. Tout nan gen lavi gen espwa. Mwen bwè tou. Mwen bwè tou. Mwen bwè tou. Gen yon bagay wap bay. M ba l. M pa ka visye konsa. M ba l isi, isi pou nou fè. M ap kouri soti. Nan yon bagay pou ban m, ou pran pen ou manje tou. Men, men, men. Mwen pran lajan. M pa bezwen ankò. M pa bezwen ankò. M ba l ankò, m ba l. Gade. Nou pa ka nan kont fò. Nou pa ka nan kont, men ou pa ka konsa. Gade. Wè Ivnè. Genlè pandan Ivnè ap soti, ap mache. Genlè yo bay Ivnè anpil kòb, li pa di nou sa. Kwè Ivnè ka fè sa? M ap fout toufe l. Pa di sa, pa di sa, pa di sa. Pa di sa. M ap ba w tout mwen. Fè yon fè konsa. Wè lanmè sa? Lanmè sa w wè la. Ma poko fin sèch non, wè frè. Non chèch pa bon. Mwen sa. Non la, men ni yon bèl mayo m jwenn. M pap janm vin ladan ankò. Li pran mayo m. Gade yon ti bout. Jete. Monchè, non chè. E pa ti ki ye pou m ka jete. Pou m ka jete, e pa ti. M pa ka vòlè konsa. E pa ti. Anben ann ale frè. M pa gen lajan, m pral fè yon bagay. Toutan gen lavi, gen espwa. Menm lè chemen lavi fè nwa. Vanse pa lakwa. Ak God la konnen w ap pote viktwa. Toutan gen lavi, gen espwa. Menm lè chemen lavi fè nwa. Vanse pa lakwa. Ak God la konnen w ap pote viktwa. Dèfwa drapo mizè.